Ou menm ki te toujou vle kreye tip kontni sa yo avèk entèlijans atifisyèl, ebyen m ap di w gade videyo sa jiska lafen e aprè videyo sa, w ap konn kòman pou w jenere tip videyo sa yo menm jan avè m. Si w poko abòne ak paj Dalex Unlocker yo, se youn nan pi gwo erè ou fè nan lavi w. Welcome guys, byenvini nan nouvo videyo sa kote n pral aprann kòman pou n kreye videyo cartoon avèk CapCut AI. Se yon bagay ki vrèman senp, sèl sa m ap mande w se gade videyo sa jiska lafen pou w pa pèdi tout ti detay m gen pou m ba ou yo. E pi bon fason ou kapab toujou ankouraje nou nan travay n ap fè pou ou chak jou yo, se pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi abòne avèk paj la si w potko fè sa. Deja, m sou navigatè ki sou laptop mwen an. Si w sou telefòn ou tou pa gen pwoblèm, sa m pral montre w yo w ap kapab toujou fè yo. Lè w fin rive sou navigatè ki sou laptop ou a, ou pral bezwen ekri CapCut. Lè w fin ekri CapCut, y ap ba ou rezilta sa. Kounye a la premye lyen yo ba ou a, w ap klike sou li. Ou menm ki sou telefòn ou, metòd m pral montre w la, ou pral bezwen mete telefòn sa, navigatè an mòd vèsyon pou òdinatè. Lè w fin rive nan pati sa la, kounye a w ap klike sou Essai CapCut en ligne. Kounye a la, ou pral mande w pou konekte avèk kont Google ou. Si toutfwa ou pa t gen yon kont Google, ou pral bezwen kreye yon kont. Mwen menm, m ap konekte avèk kont Google mwen. Lè m fin konekte avèk kont Google mwen kounye a, se konsa entèfas la li menm l ap prezante. Si pa egzanp, ou menm, paj ou a li menm, li te an anglè oubyen an espanyòl, w ap bezwen klike sou logo pwofil ou a anlè a la, epi w ap gen posiblite anba la, nan espas lang lan, pou chanje lang website sa pou mete li swa an fransè, an espanyòl oubyen an anglè. Ok, pa m nan li menm li te deja an fransè. Ebyen kisa nou pral fè kounya? N ap klike sou outil gratuit de création de vidéo AI. Lè n fin klike sou li, n ap ateri anndan entèfas la. La yo ba nou plizyè opsyon. Si ou vle, ou kapab kreye yon avatar AI, men sa k plis enterese nou la, se video AI enstantane. Lè n fin klike sou li, gen yon fenèt k ap ouvè adwat la. N ap wè estil videyo yo, yo ba nou film réaliste, dessin animé, film, fotograf. Ebyen kisa nou bezwen fè nou menm? Se desen anime. Nan desen anime a kounya, yo ba nou fòma nou kapab fè videyo a. Si pa egzanp se sou YouTube w ap fè videyo a pou lage, ou kapab chwazi fòma 16 pa 9 la. Si se sou TikTok, Instagram oubyen Facebook, ou kapab chwazi fòma sa ki se 9 pa 16. Lè n desann pi ba, yo ba nou 2 opsyon la. Si pa egzanp ou ta gen yon ide videyo, ou kapab mete ide videyo a la. Gras avèk AI ki sou CapCut la, ebyen l ap jenere tout videyo a pou ou san ou pa fè anyen. Men sa k plis enterese nou la, se pati sezi un script la. Kounya la nan entèfas sa la, nou pral mete yon script kote nou pral fè script sa avèk ChatGPT. Li toujou enpòtan lè w ale sou ChatGPT ou jenere script ou pito epi w vin mete l entèfas platfòm sa pou w jwenn yon pi bon rezilta. Lè n fin rive sou ChatGPT, ide istwa ki moute nan tèt ou, ou mèt mande ChatGPT l epi l ap ba ou l jan ou bezwen l nan. Nan espas sa la, m mande l pou l ekri yon script video cartoon pou mwen, se vre m fè ti erè nan fraz la. Kote nan videyo sa, se 2 timoun ki renmen depi piti e malgre difikilte lavi, yo vin arive marye e yo gen 2 pitit. Kounya la, lè m fin di l pou l jenere yon script ban mwen, la li ban m script la san pwoblèm. Si pa egzanp nan chak sèn li ba ou, ou pa ta renmen, ou ta vle l modifye yo, ebyen ou kapab mande l sa. Ebyen nan sèn sa yo, tout bagay te konfòtab pou mwen, m ap desann anba nèt. Lè m fin di l se avèk CapCut AI m vle jenere tout bagay, la n ap gade li tou ban m prompt ki akonpanye avèk istwa epi m kapab ale sou CapCut AI pou m mete yo epi pou m jwenn rezilta nou te jwenn nan kòmansman. N ap wè rezilta yo l ban mwen yo an anglè, pa enkyete nou. Si ou vle, ou kapab mete rezilta sa yo an fransè. Lè m desann pi ba, m te di l pou l filtre tèks yo pou mwen, pou l retire sa k make sèn 1, sèn 2, kòmsi pou l fè tèks la vin fè yon sèl, epi men kisa l te jenere pou mwen. Kounye a la, m ap kopye pati sa la, epi m pral lage l nan CapCut AI pou n jwenn rezilta sa nou te wè nan kòmansman videyo a. Lè m desann pi ba, m te mande l pou l ban mwen yon pati fransè, se sa k fè m di nou, e malgre prompt lan an anglè, nou kapab mete l an fransè pou n jwenn rezilta an fransè epi pou n poste sou entènèt la, ok. Men m ap pran pati anglè a. Sa k fè m pran pati anglè a, se si toutfwa m ta vle kreye kontni an anglè. E poukisa m chwazi kreye kontni an anglè? Se pou m kapab sible mache entènasyonal la. Sible mache entènasyonal vle di plis revni, ok. Lè m fin wè tout bagay ok nan prompt lan, m ap kopye prompt lan nan espas sa la. Lè m fin kopye prompt lan, epi nan espas sa la, m ap kole prompt lan. Kounye a la, gade si tout bagay ok. Kounye a la, ta sanble se tout tèks la nou te kopye, n ap retire pati kreyòl la. Lè n fin retire pati kreyòl la, epi n ap klike sou pati ki make Leo Emotion anba la. Leo Emotion an se vwa nou pral chwazi ki pou pale nan tèks sa, ok. Nou kapab teste plizyè vwa nou jwenn la, sa ki nan gou nou an, nou kapab chwazi li pou lè istwa li menm li kòmanse, pou se vwa sa ki soti nan videyo a la. Nou kapab wè chaje vwa, mwen menm m ap chwazi youn. Ok, m fin chwazi vwa, lè n fin chwazi vwa kounye a n ap klike sou kreye nan espas sa la, epi maji a li menm li pral opere. Pa gen konplikasyon nan sa m montre w yo la, sèlman ou jis bezwen gen yon ide, epi ide sa ou kapab mete li sou ChatGPT. ChatGPT li menm l ap jenere yon script ba ou, epi w ap kapab jenere tout bagay san pwoblèm. Kreye kontni sou entènèt la avèk entèlijans atifisyèl vin pi fasil pou fè de nos jours. La kounya, CapCut AI li menm li gentan jenere videyo a pou mwen. Ok, videyo m nan li menm li nòmal. E nan fen videyo a n ap jwenn rezilta videyo sa. Jan m te mande l la, se konsa li fè l. Kounya jan n ap gade a, soutit yo an anglè. Si pa egzanp ou te mete yon pwonpt fransè, ebyen soutit yo t ap an fransè. Si pa egzanp ou ta vle chanje yon imaj, ok, ou kapab chanje li san pwoblèm, sèlman ale nan pati sèn nan menm, w ap pase cursor w la nan pati imaj la, epi tèks la si toutfwa ou pa ta renmen l tou, w ap gen posiblite pou w ranplase l nan pati sa. Kounya la, jan n kapab gade a nan videyo a, se plis imaj yo ba nou. Si toutfwa w ta vle anime imaj sa yo grenn pa grenn pou w vin remete nan CapCut AI ankò, ebyen li fasil. Kounya la, kisa ou menm ou kapab fè pou anime kèk pati nan sèn nan? Ann retounen sou ChatGPT ankò. Lè n fin rive nan pati ChatGPT, pa bliye, e nan prompt lan, ChatGPT li menm li te ba nou sèn yo separeman, ok. Si pa egzanp gen yon sèn m ta renmen met animasyon videyo ladan l, m ap annik jis kopye tèks sa nan espas sa la. Prale kounya la sou navigatè ki sou telefòn mwen oubyen laptop mwen, m ap ekri Grok epi m fè rechèch la. Lè m fin ekri Grok, y ap ba nou rezilta sa. Sa se yon entèlijans atifisyèl kote ou kapab anime yon imaj an videyo. Lè n fin rive sou sit la, se konsa l ap parèt, ou pral bezwen kreye yon kont sou sit la. Lè n fin konekte kounya, si paj la li menm li an anglè, kèlkeswa lang nan, ou pral bezwen tradui paj sa an fransè. Menm jan m ap fè l la, nan espas sa la. Kounya la pou n anime imaj la kounya, klike sou pati imaj la nan espas sa la, ok. Epi nan espas sa la, anba la, nou pral bezwen lage prompt lan. Men byen avan nou lage prompt lan, kote nou wè cursor m nan ap pase anba la nan pati videyo a, n ap klike sou li. Pa egzanp, pa w la li menm li ka pa defo sou imaj, ou pral bezwen klike sou videyo. Apre ou fin klike sou videyo, w ap klike sou li ankò, epi w ap chwazi fòma videyo a. Ou kapab chwazi fòma 3 pa 2 a, lè w fin chwazi li, kounya la w ap lage script la nan espas sa la, epi ou fè enter. Jan n kapab gade a, men animasyon videyo a. Kounya la, m deja jwenn rezilta m bezwen an. Videyo a gen animasyon ladan l. M ap klike anba la sou telechaje, kote nou wè cursor m nan ap pase a. Lè l fin telechaje kounya, epi sèn m bezwen chanje a, m ap klike nan espas sa la sou ranplase. Epi nan pati anlè a la kote nou wè cursor m nan ap pase a, m ap klike sou fichye miltimedya. Epi m ap klike nan espas sa la sou fichye miltimedya ankò, y ap voye m nan men fichye telefòn mwen oubyen laptop mwen an pou m al chwazi videyo sa m te gentan telechaje avèk Grok la. Lè m fin chwazi videyo a kounya, m ap mete li nan espas sa la, epi m ap gen posiblite mwen menm pou m ajoute sèn nan san pwoblèm. M p ap fè sa paske videyo a li menm m te gentan fè l deja, se tout etap yo mwen menm m ap montre w, epi w pral jwenn rezilta nan fen videyo a. Pou ekspòte videyo sa, w ap annik jis klike anlè a la sou ekspòte, chwazi rezolisyon an 720, ou kapab mete li 1080p tou. Sa pral depann de nan ki dimansyon ou vle rezolisyon an. Epi w ap kite sa yo konsa, aprè sa w ap klike sou ekspòte. La videyo a li menm l ap ekspòte san pwoblèm. Aprè ou kapab poste sou entènèt la pou kòmanse fè premye revni w. Jan n kapab wè a, pa gen anyen ki konplike nan sa m montre w, sèlman ou jis bezwen gen yon ide, epi ide a li menm ou kapab fè nenpòt bagay ansanm avèk li. E non sèlman sa, pwosesis m montre w yo la, yo gratis. Pa bliye abòne avèk paj la epi pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Epi men rezilta videyo a. Two kids are sitting at a school desk, smiling, laughing, and sharing crayons in a warm classroom with sunlight. The girl's family moves to another city, a moving truck, the girl crying inside a car while the boy stays outside reaching his hand sadly during a sunset. Years pass, they become adults in different cities. Split screen, the young man looks at an old childhood photo, and the young woman looks at a drawing he made when they were kids. Nostalgic cartoon atmosphere. They meet again at a community festival with soft lights and music. They look at each other in surprise and smile as a magical warm glow appears. They spend time together by a peaceful lake at sunset, reconnecting with soft wind and warm orange sky. Their wedding day comes filled with joy, confetti falling as they hold hands in elegant cartoon outfits. Later, they have two children. The family is in a cozy living room, the kids playing on the floor while the couple smiles with warm lighting. Final shot, the whole family together in a glowing light symbol.